Nou ka konprann? M konnen nou pral jije m, nou pral di m madan bandi, nou pral di m madan chimè, nou pral di m madan vòlè. Men, pa bliye lè w ap viv nan yon zòn, ou pa gen rele, ou pa gen reponn, bandi se kou a goch a dwat. Si w pa oblije dakò madanm chèf, madanm bandi, ou pa ka ret nan zòn nan. Pèp ayisyen tande wi. Nou ka konprann? Tande koze. M ap mande pou lapolis antre nan Sapit kounya la, nan Sapit ou pase pa nan kote k rele Forèdèpen. W ap pase Forèdèpen pou nou nan Sapit la menm. Se la, se nan wout sa a Lanmò 100 jou ye pou nou antre, pou nou kapab pran Lanmò 100 jou anvan li rive Pèdenal sou tè dominiken, paske se la l ap bat pou l lage kò l nan ti bout wout, ti bout wout pou l ka antre nan Repiblik Dominiken pou yo pa touye l. Jodi a sa k fè m lage vi prive Lanmò 100 jou nan lari se paske l ansent mwen l pa okipe m. Li bloke m sou telefòn li e li ranmase biyè ti vòlò ki nan lari Kwadèboukè yo. Li pran tout. Li voye machin vin pran yo al mete kote l la paske li pa ka fè efò. Menm zam li pa ka pote. Li pran yo pou fè sekirite li. M ap mande pou moun Pèdenal yo, moun nan Sapit yo, pou yo mete souveyans, pou yo veye, paske Lanmò 100 jou nan zòn nan. Nou tande? Sa m di a se bagay mwen konfime e si nou ta bezwen konn plis toujou, m ap tann nou. M ap mande pou nou pataje voice sa, pou nou kapab detekte vòlè a, papa vòlè a. Papa vòlè a, li mechan anpil. E jan w wè sa l fè m nan, li ka fè yon lòt jèn fanm tou nan zòn kote nou ye a. E si nou pa pran byen, se yon lòt gwoup gang ki ka rasanble nan zòn nan Sapit. M t ap pale avèk li. Li te di m ke maladi a pran l ankò. Maladi opresyon ke l fè a. Li pa ka mèt tèt li, li pa ka mache, li pa ka kouri. Si l te ka mache a pye, l t ap gentan travèse Pèdenal deja. Nou, gen moun k ap viv zòn nan Sapit konn kote m ap di a. Pèdenal sou wout pou antre Sendomeng nan, se menm bò dominiken an li.